Stardens Production l ye. Baby. Hello fanatik yo kòman nou ye deja nou konnen se gadon pedeng pedeng ki avè nou depi nou wèm nou konnen pral gen bagay gon bagay ki pral vini sou chanèl. Ben Prodz. Pa neglije abòne like pataje epi tann sa kap vini an sa kap vini an lap lou lap gon pakèt gwo atis sou li m deja la. E menm lè w wè yo ta vin la vin kote m pou m fè tretman pou li. M pap la non. M pap pran kòb! M pap trete m pap pran kòb. Yo te mèt te banm 1 milyon dola. Eh atansyon, wè se sa m pa Yo te mèt banm 1 milyon dola m pap trete misye. Ap gen. Samy. M pa ka fè anyen tou paske bannann nan pa vann nan mache a, m pa ka chita nan mache a, menm kote ti bouki a m pa ka ale. Madan preche! Sichi. Ban m di w yon bagay, ki pwoblèm ou gen avèk bèy malfèktè k ap mache nan zòn nan? Malfektè sa a se tiye moun nan zòn nan, se bay moun kout poud, bay moun fè yon ekip bagay san moun yo pa fè l anyen. Prèt prèt. Si w pa ta renmen djòlòtè avoka w pa di koze sa. Oh Kouman depi w tande w di prèt prèt la pete w bezwen pete sou moun nan feyton an wi e tonnè boule m si w wè ou ta pete sou mwen lè m al nan tounaj m ap kraze tounaj la sou kont nou. Non prèt prèt la se yon gwo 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 aktè ok. Pa bliye abòne. On atis ki rele konsa? Wi se yon atis. Fanatik yo pral tann li monchè. Gade depi kounya menm nan moman nap pale a la imedyatman now abòne pataje like epi gade yon pendeng pendeng.